M ap di pawòl sa e avèk tout moun ki dakò tande l. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, donk ke l sone nan zòrèy ou. Pini yon òm de Dye, se pini tout yon nasyon. Se yon malè ki pandye, ebyen, sou tèt yon peyi. Ayisyen, e m ap di nou sa byen, kòm jounen jodi a, m wè ke gen yon pakèt moun ki dakò, ebyen, lapide yon moun pou ke l kapab e jwenn ti views li, pou ke l kapab jwenn ti abòne li. Men èske w santi ke ou alèz lè ke w ap manje yon kòb konsa? Jounen jodi a mwen wè e moun nan li dakò bay tout manti, li dakò ebyen chache tout feblès, rantre nan tout ti detay. Men pou ke kisa? Ebyen pou ke li menm li kapab defann ebyen ti abòne l, ti views li. M ap mande èske lè ke w pran kòb sa ou ap manje l, w ap itilize l, bon w ap bay pitit ou, madanm ou manje ladan l, èske w kontan? Èske w kontan? Se sa m konnen. Pa gen anyen ki pa gen yon konsekans dèyè l. Pa gen anyen ki pa gen yon tras k ap swiv li. E se si, e m ap di nou sa, madam, mesye, li lè li tan pou ke, ebyen, nou reflechi. Pou ke nou ap di, monchè, kisa m vle mwen menm? Pa tout tan se moun k ap vin di w men kisa w dwe e bezwen, men kisa w vle. Men eseye mande, eseye mande avèk tèt ou. E mwen menm, bon, kisa m vle, ki kote m vle ale? Le moman ou pa ka poze tèt ou kesyon sa, ebyen nèg yo ap toujou itilize ou avèk ti telefòn ki nan men w lan, pandan ke w ap defann ti views ou. Wè jounen jodi a, se pi gwo zam, ebyen ou vin gen nan men w la kounya. Pandan w ap defann ti views, pandan w ap defann men ti abòne. Nan tan lontan, se te 1000 goud yo konn ap ba ou pou ke w pran lari. Pèp ayisyen nou sòt twòp. Pwòp moun k ap defann nou, pwòp moun k ap goumen pou nou, men se moun sa yo n ap detwi. Se moun sa yo n ap fè yo mete yo nan prizon, n ap fè yo sanksyone yo. Depi nan tan lontan, mwen m te toujou konn sa, menm dan labib. Depi kilè ke, ebyen, yon moun konn manyen ouen de Dye? David pa t dakò fè l. David pa t dakò, ebyen, manyen, ebyen, Sayil. Sayil ki te annafè avèk Bondye menm. Bondye livre e David Sayil. Bondye lage Sayil nan men David. Men David di non, m pa manyen ouen Letènèl. Nou menm, pèp, nou mele, nou mele avèk, nou mete avèk otorite, men pou ke, ben, nou detwi tout ouen nou yo. Se, gade, se nou menm pèp k ap soufri. Nou menm pèp k ap soufri. Ret la pou.